Men li. Ayiti, chak maten, tout moun ki al la kanpay, eksetera. Li difisil pou granmoun sa yo pa gen bagay. Yo toujou gen kafetya. Anvan w leve, dèfwa se yo k leve oubyen lè w leve, yo vin sèvi w. Ou wè sa, se tipikman, se jan, sa nèg yo fè a, se pa gen anyen. Jeneralman, se gode blan yo ba ou. Gode sa yo ba ou. Yo ba w gode an, epi yo kenbe kafetyè a, yo ba ou. Mwen m pa gen anyen m pral di ankò non, bravo Zafèm. M a plis rete sou rès videyo sa yo pi dimanch. N ap gade mo ta mo, epi nou ka gade, nou ka gen yon ekip tou pou n gade l. Men m panse sa Zafèm fè a, Zafèm fè yon apèl a konsyans chak Ayisyen nan peyi an. E Zafèm montre nou tou ke ou pa ka. Yè misye di aprè yo ba ou te se kafe. Yè egzakteman. Yo ba w te avan. Se ou se bon nèg andeyò. La ou t ap swiv la, se sa fè m t ap kouri dèyè patnè ki t ap di Shabba nèg andeyò. Non non. Anvan yo anvan yo ba yo ba w te an, aprè yo ba w kafe, aprè sa yo pral fè manje pou ou. Sa se de bagay, mesye, nèg yo fon jan, yo kraze peyi an, pou w pa janm gen lide pou retounen kote w sòti an. Ban m di n, pa gen, pa gen kote on, m pa konn pou moun ki, mwen menm se moun andeyò. Mwen grandi Pòdepè, m toujou di sa, menm si m fèt Gwo Mòn, men mwen grandi, mwen fèt andeyò Gwo Mòn nan. Pa bagay bèl konsa non brother. Lè w al pase vakans andeyò, oubyen kòmsi gon, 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 tout moun yo, pa tout moun andeyò nèt yo gen menm bagay lan. Lè w leve yo ba w te, aprè sa yo ba w kafe, aprè sa yo fè manje. Aprè sa, yo, yo tout se tout moun gen menm bagay lan. Se nèg yo fè yon jan, yo fè peyi a konsa kòmsi ou menm pou ou deyò, ou deyò, deyò nèt. Se nèg sa mechan. Mwen sa fè m pa pale de politik. E bagay ke yon nèg ta anvi genyen la wi, vakans sa la yon nèg ta pran avyon, ou moute andeyò. E lè w moute andeyò kòmsi se ke w nan paradi w ye, ou pa gen tan. Ou wè la a kòmsi w USA se ou k ap tchwe tèt ou pou fè tout bagay. Lè w andeyò ou pa gen tan. E sesi se pa paske ou soti isit lan non. Menm moun ki soti kòmsi nan vil lan, se konsa y ye menm. Èske w wè bagay nou pèdi? Enben sa Zafèm fè wi. Zafèm mande fè yon konsyans pou nou wè nou pa ka avanse san kilti nou. Peyi a pa ka kenn pa ka kenn pa ka ale kenn kote san kilti nou. Kilti kèlkeswa yon pèp se li menm. Yo rekonèt ou apati de kilti ou. Antouka m kite bagay sa paske m ap pale bagay sa dimanch m kite l. Genyen yon moun ki fè yon, m pa konnen kiyès ki te fè pòs lan. Men men video men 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 bagay ki t ap koule an bouk sou bagay lan. Sou rezo yo. Gon moun ki t ap pale yon sèn yo pa renmen nan video a, ki kesyon gen manchèt ki nan video a. Gon towo ki reponn li di pou moun k ap pale de de sèn manchèt ki nan video Zafèm nan. Kite m di nou bagay sa rele bazilik Pati kola. M pa konn bagay sa. M pa konn bagay sa. Pou kòmanse, yo pratike l ak baton nan nivo ki pa avanse. Yo pratike l ak manchèt, koulin. Se yon bagay ki mande anpil teknik, reflèks. Se youn nan atizay ki fè pati patrimwàn peyi a, espesyalman nan Latibonit. Si nou t ap fè peyi vre, menm jan Etazini, Yo aprann timoun manevre zam, tire nan ti laj piti. Japonè aprann timoun yo manevre epe, eksetera. Nou t ap aprann ti Ayisyen yo, ti Ayisyen bagay sa yo. Bazilik pati kola e nou t ap fè gwo chanpyona ak li tankou yo fè pou bòks, konfou, karate, jido, eksetera. Anpil blan peye gwo lajan pou aprann bazilik pati kola. Akoz nou pa konn istwa n, nou gen twòp negativite lakay nou, nou pa wè bote zak sila. De moun k ap ri, sa vle di yon plezi y ap pran. Se youn nan pi bèl sèn ki genyen nan videyo a. Pandan anpil nan nou ap kritike sèn lan, N ap gade fim japonè k ap fè gwo kout epe epi n ap bat bravo. Sispann ipokrizi an mesye. Bazilik pati kola gen bèl koregrafi ladan l sitou nan sezon rara anpil kote pratike l. Aprann fè rechèch mesye sispann denigre pale de sa n pa metrize si nou pa ka di byen de yon bagay nou pa konprann pa di anyen menm. Mèsi. Bon. Sa se anpil mesaj kontrevèse ki ta pral fèt aprè a bay Zafèm nan. Epi Towo sa reponn. Misye reponn wi. Misye reponn Zafèm. Ok, antouka, m pa bay pale anpil, anpil, anpil sou ka sa. M ap retounen avè videyo sa vandredi. M ap gade tout ti sèn yo. Chak ti pati yo n ap gade yo. Men m te vle gade videyo sa a cho. Ann gade m wè si m gen de twa moun non. 407 364 45. Ok. M pral tou travèse nan Ann ale. Èske gon moun ki vle fè yon entèvansyon de bagay Zafèm? Dimanch. N a fè dimanch e ban m ale sou dosye sa. Ban m ale sou dosye djakout la, sa m ap pran bon ti tan nan djakout wi. E misye di yon bagay ki enpòtan la. Misye di, nan videyo a se, m di sa, se la, se la, se la layisiyante. Donk nèg yo fè yon bèl chwa. Teknikman nèg yo fè yon gwo bagay. Paske sa nèg yo fè? Tout lòt djaz yo, tout gwo djaz n ap di yo, lè y ap fè videyo pase wo, nan tèt yo pase wo. Epi Zafèm di bon l ap diferan nèt de sa l ap fè a. E sa, e jodi an, se yonn nan bagay k ap pèmèt ke videyo Zafèm nan mache. Men gon bagay tou nou pa konprann. Pou ki rezon Zafèm fè videyo sa soti kounye a? Zafèm fè l soti, rezon an paske bagay Ti Sègo a, bagay pwomotè Kanada, jiskaprezan yo i kenbe aktyalite a. Zafèm mete videyo a pou, èske n pa depi videyo a soti, èske w chonje bay bay Sègo, bay Kanada, èske n chonje bay sa a? Nou pa nou pa nou pa bay sa a ankò? Donk se pa ke Zafèm pa t ap mete l, li t ap toujou mete l, men li mete l nan, Zafèm mete videyo a nan yon kontèks ekstrèmeman favorab a li.